Nou salye Bondye premyèman nan vi nou e nou di l yon gran mèsi ki fè nou favè nou kapab nan premyè seksyon nan komin Benè. Aktyèlman la nou twouve nou e nan an misyon nan legliz de Dieu du bon combat e pa reveran Edgar. Alò se yon favè Bondye fè nou e nou isi a nan komin sa nan premyè seksyon an pou nou vin preche levanjil. Non pa m se Apot Eli, nou la nou vini an misyon e pou nou vin preche levanjil. Kite m di w, mes bien-aimés, e menm jan Jezi te di nan Matye chapitre 28 vèsè 19, e se li nou vin fè, n ale, nou la pou n vin preche, nou vin fè disip pou granmoun nan, pou n vin pale de li. Kite m di w, nou pa pou kont nou, nou gon yon reveran avèk nou, e se li menm ki te ouvri sèvis la. Kite m di w, w ap tande bri e koral k ap fè repetisyon aswè a, aprè midi a, se wololoy, se jodi a, jounen ap kòmanse. Sa vle di nou gen yon semèn la pou n vin frape, pou n vin bay Bondye glwa, vin fè non l rive pi lwen, pou n vin fè eko avèk prezans li nan zòn sa a. Vi ke prezans nou nan zòn sa a, mes bien-aimés, ou menm k ap gade m la, e Bondye gen gwo bagay l ap fè. E madi, ap gen yon demi jounen de jèn avèk pèp la pou vini pote bay Bondye e sa ki twòp pou yo. Nou gen avèk nou Pastè Nego e nou kwè li menm e li pral eksplike nou e kòman l te santi l e nan zòn sa. Pou m byen di w, mes bien-aimés, se yè swa nou ateri. Depi menm lè a nou kòmanse ap viv yon lòt lè a. Vil pwovens pou n ap kontanple non sèlman lanati e n ap gade bèl pyebwa ke zòn nan e gen ladan li. Mes bien-aimés, se ou pral viv avèk nou mentnan Pastè Nego ki pral eksplike e eksprime l e anvè nou pou l moutre nou kòman sa te ye pou li maten an, mes bien-aimés. Nou kapab di bonjou yon lòt fwa ankò, sèvitè, e bonjou avèk tout zanmi Facebook e zanmi YouTube Nego Production. E nou di yon gran salitasyon avèk tout moun ki sou Twitter e ki sou tout rezo sosyo yo ki toujou la pou sipòte nou. E yon salitasyon trè trè fò avèk madanm mwen, e Cathy Danjou Jean Baptiste, e yon salitasyon avèk sè Rit, e m kapab di si ou wè e frè w sèvitè w la li anfòm jounen jodi a, e se gras avèk 2 moun sa yo e ki toujou la ki jere pwotokòl mwen pou mwen, e mèsi anpil e ke Bondye beni nou. Alò pou m kapab rantre dirèkteman nan sa ke ou di mwen an, e nou kapab di depi yè swa e nou konnen e nou kòmanse ap enspire yon lòt lè. Se vre, se pa menm jan avèk kapital la, nou toujou konnen. E si nou gade byen, zanmi m yo, fanatik mwen yo, e ki toujou ap kontwole nan dekontwole feyton, alò nou wè byen e gen yon lòt imaj, gen yon lòt vi ki dèyè nou la. E sa fè mwen plèzi dèske Bondye premyèman fè m gras e li kapab fè nou ateri pa bò isit. Pou ale trè dirèk, se vre, misyon an pa fasil, li pa dous, men nou pa t gade sou sa, Bondye te pèmèt nou ateri. E se pou la premyè fwa mwen nan zòn Benè, e pa vre? E Benè, e nan lakou la Brezilyèn, e premyè seksyon, e m kapab di, e nou kapab di nou Bondye fè nou gras pou nou kapab la. Men maten an, e yon gran mèsi ankò avèk Letènèl dèzame e ki fè pèp la santi yo yon lòt vi, e n ap di sa tou avèk tout zanmi, ou menm kote w ye a, Etazini, Kanada, Brezil, Lafrans, kèlkeswa kote w ye, Chili, Sendomeng, zanmi Punta Cana m yo, nou konnen byen kòman sa ye, e n konnen, menm si w pa ka prezan, e m ap mande w rete branche ansanm avèk nou sou YouTube, Nego Production, e rete branche tou sou al klike sou Google nan Radio Festa. Wi, n ap travay pou ou. Ou pa ka prezan, men kote w ye a, sa pa anpeche w beni. Gen anpil travay ki gen pou fèt toujou. Gen anpil delivrans, gen anpil mirak ki gen pou fèt. Nou konnen menm si ou byen lwen, avèk lapawòl nou konnen Bondye kapab fè tout bagay, e l fè l, li konn fè l, li abitye fè l, e l ap kapab refè l ankò. Paske nan Ebre 13 vèsè 8, li di, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Sa vle di, menm Bondye ki te la yè a, se li menm ki toujou la jounen jodi a. Alò, se yon plezi dèske mwen te ansanm avèk frè m, sè m yo nan lakou Benè, e lakou la Brezilyèn, e nou kapab di, pou nou kapab vin preche levanjil la. Se sa Bondye voye nou fè, enben, n ap fè l. Li te pèmèt nou vini la an byen, e l ap pèmèt nou retounen pi byen toujou. Bondye beni. Alò, nou byen kontan, zanmi m yo, se pastè Nego. Men pastè Nego, gon bagay ou pa di non, ou pa di pèp la, moun k ap gade w la, ki kote ou jwenn tèm nan, paske tèm sa, daprè sa m aprann, se ou menm e Leseyè te enspire pou te bay gwosè tèm sa. M ta renmen w redi tèm nan ankò, paske sa ka rive m pa t byen di l, men ou menm ke Bondye te enspire tèm sa, se ou k pral pi byen di l. Bon, pou byen di w, nou te gen frè Moïse, se li menm ki di, sèvitè, sa w panse avèk tèm sa, ki se Ezayi 60, vèsè premye. Ebyen, kon frè Moïse te esplike mwen kisa m panse de tèm sa, kon n al chita epi nou ap priye, epi tou m vin jwenn pou nou kapab ekri tèm sa ki se Leve kanpe, la glwa de Dye pral briye sou nou. Alò se konsa ke nou te jwenn li, epi sèvitè a te di pa gen pwoblèm, n ap rantre li, men kòman Bondye te enspire nou pou n jwenn tèm sa. E ou menm zanmi m, nou ap tou fè mesaj lan pase, leve kanpe, sekwe kò w, retire tout vye bagay sou ou, epi pou w ka chache prezans Bondye pou w jwenn, pou glwa Bondye kapab fikse sou ou. Alò nou byen kontan, jan pastè a sot di ou, ou menm ki bezwen swiv gran evènman sa, chak aprè midi, chak swa apati de 7 è pou 10 è sou Nego Production, sou YouTube, w ap ka swiv li. Ou ta renmen tande l sou radyo tou, jis moute sou Google, tape radyo Festars. Festars la se FESTARS. Depi w annik tape radyo Festars, w ap annik wè Google moutre w pakèt platfòm sou radyo a, w ap annik klike sou youn, epi sa w tande a la, w ap ka swiv nou. Ki dènye mo w gen pou tout moun k ap tande? Menm jan w sot di a, nou nan lokalite yo rele Jeffrey, Jeffrey, e nan zòn brezilyèn. Tout moun ki ap viv nan teritwa sa a, e yonn di lòt, e ou menm tou ki kèlkeswa kote w ye a k pa ka prezan, fè mesaj lan pase jiskaske l a tonbe nan bouch moun bò isit pou yo kapab ateri nan L'église de Dieu du bon combat par la foi. E nou vin frape baka depi 80, nou ap frape baka e nou ap kontinye frape baka jiskobou. Ban m di yon bagay, pastè Nego, gon bagay m vrèman etone wi, kou m ap gade pastè fondatè ke Bondye te voye nan zòn nan vin kanpe èv sa a, ou konnen m vrèman etone. Bon, avrèdi, se yon istwa ki vrèman inesplikab. E chak moun Bondye rele nan ministè, e li rele yo nan yon fason diferan, e l pa rele tout moun menm jan. E n ap fè w viv kòman Bondye te rele pastè pa bò isit depi 80. A, ban m ban nou yon ti poul. Lè Bondye te rele l, li potko menm legliz. Se sa. Pou l vin frape pa bò isit. Li potko vin jwenn legliz, jwenn Bondye. Alò, m pral fè w tande l toutalè e w a swiv istwa kòman sa ye. Alò, nou te byen kontan e mwen salye cheri mwen, fiyanse mwen, Esther Tello. Mwen kwè l ap tande, li gen pou l swiv. Mwen salye w, fiyanse w salye w. Bondye beni w menm tou k ap tande. Pa bliye pataje videyo sa bay lòt moun. Konsa, yo va al beni tou. Mèsi paske w t ap swiv nou e w t ap tande nou tou. E avan ke nou ale, nou pral pase ansanm avèk pastè fondatè pa bò isit. M pral fè w fè yon ti goute. Rete branche, swiv avèk nou nan yon moman. Pastè a, se li ki pral ban nou plis esplikasyon sou kòman ministè sa te fè fonde. Rete branche. Zanmi m, ou menm k ap swiv nou, k ap gade nou sou YouTube, k ap tande nou sou radyo Festaz, nou gen avèk nou pastè ministè sa, pastè fondatè. Se li menm ke Bondye te delege nan zòn nan pou vin sove moun ki te pèdi, moun dyab te kenbe an kaptivite. Pastè, nou salye w. Mwen, Mesye Jean-Louis, nan non Jezi, m salye tout konfrè m yo, tout zanmi m yo k ap tande nou la, k ap gade nou. Bon, m salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Bon, rezon k fè nou la jodi a nan pozisyon sa a, malgre se la m te kale, la m te soti, men m t al pran grandisman mwen Pòtoprens. Men Bondye te gen yon plan pou mwen depi nan vant manman m. Men m pa t konnen. E manman m fè m anndan levanjil, men yo grandi mwen nan bagay deyò yo. Men Bondye te gen plan pou mwen pandan m Pòtoprens. M se youn ki t ap degize nan Nemou Jan Batis. E m te fè pati kote Tropicana ap jwe m la. Men yon jou konsa, sa atann m sot nan yon bal Tropicana Kwadèboukè. Epi, lè sa m t ap travay nan lise jèn fi, m t ap fè pwovizyon pansyonè madanm François Duvalier nan lise jèn fi, m soti nan bal la, epi pandan m ap dòmi, m wè m sou Channmas la, nou 12, epi m gade nou wè yon blan ki desann sou do kazèn Desalin, epi li mache sou nou, epi chak moun, men la yon bagay anba zèpòl li, nou pa konn sa l ye. Men bab li ap trennen sou do pye li. Sa se nan dòmi. Sa nan dòmi. Ki menm koulè avèk sa k anba pye li, avèk rad li. Ki menm koulè avèk sa k anba ponyèt li a, e bab la menm koulè avèk rad li tou. Li rive sou mwen fè douzyèm moun nan, li met men sou lestomak mwen, li gade mwen, li souri, li rale bagay li anba ponyèt la, lè m gade m wè se yon bib. Li lonje bib la ban mwen, li di mwen, al sove yon pèp Benè pou li. Yon pèp Benè. Ale Benè al sove yon pèp pou li. Kounye a, pandan m leve, m fè vizyon an nan lendi swa pou ouvri madi, epi jedi, m konvèti. A vle di, lè sa a, ou potko konvèti? Non, m te nan danse madigra. Èske nou byen tande, ou menm k ap swiv mwen? Li potko konvèti, non. Malgre l poko konvèti, li wè yon pèsonaj pote yon bib ba li al sove moun. Sa vle di, m ta renmen w konprann temwayaj sa a, zanmi, zanmi m ou menm k ap swiv nou. Li potko konvèti, men Bondye pote yon bib ba li. Bondye pa di l vin jwenn Jezi, non. M ta renmen n souliye sa, Bondye sèlman vin di l al sove. Sa vle di pou wayòm nan se yon moun ki te gentan konvèti, men sou latè li potko bay Jezi vi l. Kontinye pastè. Ok, epi m vin konvèti vrèman, lè sa m pa t ko marye, ni m pa t ko nan kay a fi. M ale m al konvèti. Menm kote m konvèti a, li ekri non m nan kaye legliz la, menm kote a m bay di maryaj mwen, lè m te gen yon fi m te renmen, m bay di maryaj mwen, m ap vin tou bay di batèm mwen. Sa fèt an septanm, e kou m rive an desanm mwen marye, m marye samdi, dimanch maten m batize. Menm kote a, menm kote a tou m kòmanse preche levanjil. M kòmanse fonde ti gwoup, mennen nan legliz la. Èske se Belè? Non, Pòtoprens. Men plan an pa pou Pòtoprens. Sa vle di ministè w te gentan kòmanse depi Pòtoprens? Depi Pòtoprens. Ministè m kòmanse nan fonde gwoup. Te gen yon gwoup timoun mwen te fonde. M wè y ap ban m pwoblèm, m kraze gwoup la. M ale Boutilye. Pandan m pran yo de nan gwoup la. Youn rele Etyèn, youn rele Anit. Etyèn nan se sekretè a, Anit la se yon dirijan ansanm avèk mwen. N ale nou di, nou pral fè 3 jou Boutilye. Lè sa e Boutilye te gen yon montay kote tout moun ale. E jouk fè m 2 jou, vè midi, m fin fè priyè midi, epi m kouche sou vant, m gade m wè yon pèsonaj ki parèt menm koulè avèk premye a, men yo pa gen menm figi, men menm koulè. Epi, men m moute a yon kaye nan men mwen, men gen non gwoup la, tout bagay. Epi lè m rive, m nan kaye nou an, gwoup nou, nou di nou pral yon gwoup pou nou mete yon gwoup sou pye. Men nou make li Echo des Élus. Epi lè n rive sou 2 jou, gade m wè yon banyè ki desann devan mwen, ki make Doktè Céleste. Depi lè sa a, ministè m kòmanse. Jiskaske an 80, nou vin mande legliz kote nou mache a yon misyon. Alò, an 76, m mande misyon an. Nou gen yon misyon ki te gentan klase pou y al fè. Yo di mwen, misyon pa m t ap tonbe an 80. Egzakteman, vrèman, 80 m vini, yo fonde travay la. Mèkredi, nou antre isi Benè, madi swa a minui, mèkredi maten m fonde travay la. Madi a te 22, mèkredi 23, Jiyè, nou fonde travay-la. Egzakteman, nou mete ti tonnèl pay kokoye, nou fonde travay-la. Travay-la ap avanse, avanse, avanse. E la, nou devan kay papa m nan, papa m bay tè, li di koupe tè, fè plasman pou fè legliz. Egzakteman, nou demare. Mwen kontan paske Bondye te fè chwa m. Mwen menm mwen pa t konnen. Men se lè aksyon an vin poze a, m vin konnen gen anpil trajè m pase ki koz m pa mouri, paske Bondye te gentan ankadre m nan syèl la. Eskize pastè, gon istwa m ta renmen w fè pèp la konnen ke non sèlman ou te ap esplike m istwa sa, epi mwen ta renmen ou pataje istwa sa ansanm avèk tout zanmi k ap gade w. E premyèman, li monte legliz lan avèk pay kokoye, e w ap gade jan w ap wè legliz lan la jounen jodi a, li an mi, e li ou wè blòk monte, ou wè seramik atè a, ou wè gen anpil travay ki fèt, se vre, men l pa t kòmanse konsa. Men sa m ta renmen fò w fè pèp la konnen, lè Bondye ba w apèl la, ou vin arive vin plante ministè sa a, rantre nan mèkredi a minui, men èske te gen moun ki te vin a la repantans? Wi, a minui an. Konbyen moun ki te vini? A minui sa a, gen 3 moun ki vini a la repantans. Se manman m, yon manbo l te ye. Tande byen wi. Yes. Manman l te manbo. Sa vle di. Li ateri a minui, ebyen depi a minui an, kòmanse ap preche levanjil epi tout nanm ap vin jwenn Kris. Ap vin jwenn Kris ki fè travay la rive kounya, travay la an 3 legliz kounya la. Manman w te manbo menm minui an. Li konvèti. Papa w. Papa m konvèti menm minui an. Ou te gen yon lòt moun ankò wi. Kouzen mwen. Konvèti. Konvèti. Alò nou tande e tout zanmi k ap viv evènman sa. Eskize pastè Nicole, ou wè sa merite yon bat bravo pou Bondye. Ann bay yon Sa merite yon bat bravo. Glwa a Dye. Sòlda vini pou Bondye pastè Nego. Yon manbo, manman l konvèti. Konvèti. Se pa yon bagay ki fasil. Non, jamè. Non sèlman manman l vin jwenn Jezi menm minui an, papa l vin jwenn Jezi, epi l gon kouzen l ankò. Ki vini. Alò, zanmi m k ap koute m yo, ou menm ki deyò a, deyò a pa gen anyen. Sa vle di, si ou wè travay sa ap fèt, se pa yon travay ki fasil, paske Bondye rele chak moun. E m ap toujou, m ap ankouraje tou legliz de Dye Yave Chama a, kote m ap administre, pa kite, pa kite pwoblèm pote nou ale, e rete konekte, pa koute moun tou k ap pale nou mal. Paske si yo pa ka pale mal, si nou pè pale mal la, anben nou p ap fè siksè, paske yo tire wòch sou mango mi, yo pa tire wòch sou mango vèt. Alò, rete, tande mesaj yo, tout moun k ap viv evènman an. E se konsa nou menm nou va fè siksè, nou va fè pwogrè kon nou tande yo epi tou n sèvi avèk yo. Nou p ap rete anpil. Nou gentan pale anpil vrèman vre pou nou kapab fè w gentan viv anpil bagay. Men nou pral ale. Pandan nou pral fè w viv legliz lan kòman l t ap adore maten an. Apremidi an n ap kòmanse avèk revèy la, epi tou maten an nou te start sèvis lan pita. Madi si Dye ve ap gen jèn nan maten a 6 è. Ou menm ou kapab toujou ret konekte ansanm avèk nou madi si Dye ve nan jèn nan, vin chache delivrans pa w la, paske chak moun ki la bezwen delivrans, chak moun ki la gon advèsè k ap atake yo, anben vin la lage tout dosye w yo nan men Letènèl. M konnen ou menm, gen moun ou gen pitit ou pral lekòl, ou gen yon ta de bagay ou bezwen, ou poko wè kòb lekòl la, vin lage dosye sa bay Letènèl. Pa pote l ban mwen, men pote l ba Letènèl, epi Letènèl ka fè tout bagay pou ou. Bondye beni w, e m ap toujou salye papa mwen, Dyak Jean Baptiste Bien-Aimé, antanke yonn ki toujou la, k ap priye pou tout pitit li pou fè siksè, e k ap priye pou tout pitit li tou pou rete fèm nan levanjil. Alò, m salye w papa Dyak Bien-Aimé Jean Baptiste, e pastè Rousseau kote w ye a, m salye w, pastè Deramo m salye w, e pastè Jean m salye w, e pastè e Anons e tan e Sendomeng m salye w, wi, pastè Pierre m salye w, e Tanberon m salye w, ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye fè nou gras, o non de Jezikri. Ann al viv ansanm avèk nou. M pa konnen avan tou, si gon dènye mo pou w kapab ba yo anvan nou al fè yo viv anbyans lan kòman l te ye maten an. Bon, n ap kontinye salye tout moun e nou di Bondye yon gran mèsi paske li te dakò nou vin viv eksperyans ke Bondye te pèmèt pastè Edgar vin fè nan lokalite Jeffrey e nan zòn brezilyèn e nou salye tout moun nèt k ap tande nou. Pa bliye, e pastè m pa konn si w gen yon remèsiman w t ap bay. Wi, m remèsye Seyè a paske li fè gwo bagay pou nou la, nan premye jou revèy la, premye jou fèt la kòmanse, semèn fèt la kòmanse a, lesyèl debake gwo poto pilye kite fanmi yo, kite fanmi yo, yo met deyò, vye wout pa menm bon menm, men lesyèl te kouvri yo. M di Bondye anpil mèsi pou sa, e m salye fanmi yo yo kite, zanmi yo, travay ministè yo yo kite dèyè. Se toujou travay la yo vin fè. M swete ke pou Bondye miltipliye benediksyon yo an abondans depi okòmansman jiska lafen. Ke Bondye kouvri tout moun k ap gade nou la, k ap tande nou, pou Bondye regle tout sa nou gen pou nou bezwen, pou Bondye aranje sa pou nou depi okòmansman jiska lafen. Ke Bondye beni nou. Amèn, amèn. Mèsi zanmi m. E pa bliye, nou se ajan di wayòm de Dye, n ap toujou rete ajan di wayòm. Nou salye tout pastè nèt k ap tande, tout apot, tout evanjelis, tout pwofèt, tout doktè, tout manm de legliz, espesyalman pastè Mosquery e frè Ancelotti, frè Richard, frè Mik, pastè Mikeli, bon, nou p ap ka site frè Steve, si n ta site twòp tan. Bondye beni w, Bondye beni w, a la pwochèn.